Osi bizar sa ka parèt, moun sa w ap gade la, se yon choz. Mezanmi, mezanmi mwen! M konnen w ap flou, w ap etone, ou ka menm fou dè doul. Poukisa? Men w ap pral di konsa, Sa k fè moun sa se yon choz? Pran ti chèz ou, chita. Ann ale. Men avan nou ale, m gon ti kesyon m poze nou. Pa kouri sou kesyon sa a. Pran san nou pou nou reponn, epi nan fen videyo a, moun ki potko jwenn repons lan, m ap fè w kado repons lan. Sa va? Ok. Si Jimmy Danger pa t yon animo, kisa l te ka ye? N ap avanse. Bonjou, bonswa entènèt. Non pa m se Tony Doléan. Mwen m renmen w nèt mèt la. Ann ale. Men, m konnen w ap imajine w, malgre tout pawòl nèg ap di w la, ou ka pa janm di w sa, w ap imajine w ap di konsa, bon, genlè misye fou. Sa misye ap di konsa? Apa misye di konsa, moun sa se yon choz. M pral fè w konnen ke moun sa se yon choz. Ou wè misye? Men se an ane 1804. Misye te la, alepòk Desalin avè Jezi te konn ap jwe kako. Pase se la pi rèd. W ap tande Desalin avè Jezi te konn ap jwe kako. Men lè Jezi te vin mouri, Desalin te vin ranplase Jezi. Men poukisa Desalin te vin ranplase Jezi? Men kiyès ki Desalin nan tou? Ann apre, kisa Desalin te vin devni? Desalin te vin devni choz sa w ap gade la. Non non gade yon sezisman! Ok, ou ka di konsa, kòman fè Desalin te fè devni choz sa w ap gade la? Enben choz sa w ap gade la, li fèt avè yon choz ki pa choz. Ki bagay? Ou ka di konsa, ok, bon, kijan yon choz fè pa choz? Lè choz te vin choz, se lè Jezi te vin fè mari. Èd, gade yon pawòl mesye! Men kiyès ki Jezi a? Kiyès ki choz la? Ebyen moun sa w ap gade la se yon choz. M pa bezwen fin plis enfòme w, plis sesi sela bay, moun sa w ap gade la ou sipoze dakò, se Toutouni Doléan k ap ba w tout enfòmasyon, ou sipoze dakò. E si w pa dakò, ou pa prale la, si w pa abòne, si w pa like videyo a. Si nou pa prale la, si nou ap choz tou. Bon deklarasyon w fè la wi! M pa bezwen fin enfòme w, dayè m gentan fè w konprann tout bagay, moun sa se yon choz. E la fè l pale pou w tande. Wisnik! Li p ap pale. Wisnik! Li p ap pale. Li mouri pa sa wi. Bon, m panse m fin fè w wè moun nan se yon choz, m panse w ka dakò avè m, men pa fè m fache. Oh Jezi! E pou kesyon an m te poze nou an, m panse m ka reponn li, paske nan fen videyo an, m panse m te di nou ke m ap reponn li. Depi nan ri nèg la, hahahaha! Kòmsi se yon makak ki tebe ki fè tibikoul nan vant. Ou konn maladi ki rele tibikoul la? Nan yon lòt videyo, m ap ba w li. Yon maladi ki rele tibikoul, XP4 bouda chodyè lakay vwazinaj. Ok, ebyen mèsi paske w te gade chet m ap fè yo, mèsi ke w like ou pa. Ay. Aah, apa m bon la.